Bonjou, bonswa, medam, mesye, kòman nou ye? Sa pral depan a ki lè, ki kote w ap gade videyo sa. Medam, mesye, mwen di nou byenvni sou kanal Manman Penba, kanal enfòmasyon an, kanal dokimantè, kanal sosyal, kiltirèl e politik. Se toujou frè nou, zanmi nou, Dieusoir Clerféus ki toujou ap chache bon jan enfòmasyon pou l pote lakay nou. Medam, mesye, kòm nou te konnen l deja, se pa yon sipriz, yo bay li sou tout nouvèl. Bèl madam nwa sa n ap gade la ki se Kamala Harris, espesyalman imigran k ap fè tout trajè pou yo antre nan Meksik pou yo travèse Lèzetazini, m kwè se a anpil kontantman y ap pran wout sa, se chofe y ap chofe tout kote. Paske dam sa, li genlè gen rezilta pou imigran yo. Ou menm ki deja nan Honduras, paske ou wè sa w ap gade la, aktyèlman la se Honduras sa ap pase la. M kwè anpil nan nou toujou ap pase wout pa bwa pou nou pa kontre avèk imigrasyon, paske si yo pran nou, gen defwa yo fè nou peye kòb oubyen kèlkonk yon bagay konsa. M di nou trè pridan paske gen yon siklòn lòt bò a, yon ouragan k ap fè anpil, anpil pwoblèm lòt bò a la. Jan w ap gade l la, se Honduras sa ye. Gen anpil nan nou, lè n ap mache tout lanwit, nou mache, nou fatige, nou dòmi nenpòt kote, fò nou trè pridan. Paske nou pa konnen, fò nou veye vi nou tou. Paske lavi chache lavi, detwi lavi. Men nan chache lavi, fò nou ap fè tout bon jan atansyon, fò nou pote tout bon jan atansyon avèk pwòp vi pa nou. Ou konprann? Fò nou toujou met tèt nou an sekirite. Ou menm ki ap travèse rivyè Panama, ki nan wout kounye a k ap travèse rivyè Panama, ilèvrè m konnen nou byen fatige, paske bagay sa m konnen l trè byen. Gen defwa nou fatige, nou dòmi sou sab rivyè a. Sa pa rann nou kont, gen defwa anpil nouvèl pral vin jwenn granmoun yo ann Ayiti, dlo ale avè nou. Ki sa k fè dlo ale avè nou? Lè w fè tout tan w ap mache, w fè 3 jou, 4 jou w ap mache nan forè sa a, lè w resi rive nan rivyè sa a, ou mete kò w atè w kouche, w fatige, ou pa konn anyen k ap pase. Antoulèka, medam, mesye, imigran k ap fè wout Panama nan forè a, lè nou rive nan rivyè a, silvouplè, evite rivyè a. Pase moman sa a se moman ouragan, tanpèt, dlo ka pran nou yon klendèy. Pase m konnen nou fatige. Sa ka rive nou dòmi nenpòt kote nou jwenn. Men antoulèka evite dòmi nan rivyè a silvouplè. Paske se lavi n ap chache, si sa te bon nou pa t ap kite lakay nou. Trè enpòtan. Medam, mesye, ou menm ki imigran ki fè tout trajè sa, gen moun m konnen k fè mwa deyò, 2 mwa deyò, akoz pandemi an, yo pa t vle okenn moun pase. Si finalman yo libere nou pou n antre Meksik, medam, mesye, m ta konseye nou, lè nou rive Meksik, chache yon kote pou nou jwenn yon bagay pou n fè, annatandan n ret tann. Paske Joe Biden antre la, anpil fanatik ayisyen ki se demokrat, m kwè yo plis kontan bagay sa, se moun tps yo, yo gentan wè vi yo ka chanje nan afè tps la, Joe Biden genlè gen sipriz pou yo. Men oken moun poko ka di wi o non. Yo menm tou ki deja gen tps la, se tann y ap tann pou yo wè apwè envestiti Joe Biden nan, pou yo wè ki politik li pral mennen pou afè imigran. Ou menm ki te deja Meksik ki nan yon travay, m sipliye w an gras, pa kite travay la pou al foure kò Lèzetazini, w ap pran echèk frè m. Ki sa k fè sa? Aktyèlman la, Joe Biden eli 46èm prezidan Lèzetazini. Men yo poko enstale l. Se rèy Donald Trump lan ki la toujou. Ou menm ki t ap travay, ou menm ki te nan wout, ou apèn rive, ou koute zanmi w di w, antre Lèzetazini, travèse fwontyè a bagay yo pral pi bèl, pral pi bon nan men w, ou fenk kare gen pwoblèm. M p ap ba w manti frè m. Menm lè ou ta tande yo enstale prezidan Joe Biden, ou oblije tann pou swiv politik gouvènman misye a, atravè sa yo pral di, kijan yo pral diskite sou afè imigran an, Ou menm ki te deja nan sou fwontyè a, ou ka kòmanse chache apwoche kò w. Antoulèka, m kwè se tout imigran yo ki aplodi viktwa sa a ke Joe Biden avèk Kamala Harris ki gen san li, ki gen pwent pye l, dwèt li, tout kò l nèt nan afè imigran an. M kwè tout moun ka espere yon bagay. Depi se imigran w ye, m kwè w ap espere yon bagay nan men Kamala Harris. Antoulèka, fyète nwa yo, se nan men Kamala Harris li ye. Se pou la premyè fwa nan listwa, yon dam nwa rive vis prezidant nan Lèzetazini. Antoulèka, depi se nwa w ye, m pa konn kisa pou ta ye, ki kè pou w ta genyen pou kè w pa ta kontan. Medam, mesye, antoulèka, n ap ret swiv kisa nou ka di plis. Ou menm ki konprann yon bagay plis nan sa m di yo, oubyen nan diskou Kamala Harris la, ou gen dwa kite kòmantè w. Ou konprann? Yon sèl bagay m ka di nou, imigran yo, espesyalman imigran yo, silvouplè, sa apèn pase la, m kwè nou tout konnen l. Anpil, anpil, anpil depòtasyon fèt ann Ayiti. Men gen anpil frè nou, sè nou ki pran nan sa, yo depòte yo, men nan mal konprann. Mwen di nou fè anpil atansyon, sa pa ka rete konsa, ke Bondye beni nou, ke l gade nou.